wè pa vye kouran sa yo la jodi a. Oh! Tout kòb sa! Tèt chaje. Figi yon moun. Èske w konprann sa m di w la cheri? Menm jan yo di fi e vizaj yon moun se paspò l, mennaj yon moun tou se rezidans li. Paske m fyè de madanm mwen, madanm mwen se yon bèl fanm. E gon ti sekrè w pa t konn nan zago loray. Tout sa m gen, tout se pou bèl fanm. Avan de sa, tout kòb m te gen pou ban mwen. Oh! An kòb m te pwomèt ou a? Wi. Ok, ok. Ou gen kat sou w la? Wi. Ebyen ok. M pral fè yon kout fil Chili la, kounya la, kounya n ap jwenn kòb la. Ou mèt poze w, ou pa byen gen pwoblèm non cheri. Oh! Zago, Zago k ap rele m la. Tèt chaje. Bagay yo ap bon pou li Ayiti la. Oh, Zago, sa k pase? Anfòm, anfòm. Ou byen rive, papa. E bagay yo bèl nan men w. Enhen. Te Chili la avè nou, kite nou ale Ayiti, papa. Wi, enhen, wi. Wi, monchè, m konnen ou pral touche kòb antisipasyon lan le 15. Wi, m t ap mande w si w gen yon ti bagay lakay ou a, m bezwen fè yon bagay la pou voye yon ti kòb mwen la. Kisa? Non monchè, m pa tande sa w di a. Repete sa w di a. E le 15 an pral rive pou m voye yon ti kòb nan antisipasyon an ba ou. A monchè Zago, pa ta fè m sa. Ou ta touye m tou Zago monchè. Non monchè, sa a, a, ou pa bezwen rive jiske la monchè, ou pa bezwen rive jiske la. Bon w te Chili ansanm avè m. Ou di w pa ka rete nan peyi mizè sa, w ale Ayiti, kounye a pou w ap di m pou m voye kòb pou ou Zago. Non men, non m konnen, m konnen men fòk ou konnen Chili pa t bon Alen. Mwen m te sot Ayiti pou afè pa bon, mwen vin Chili malgre se jan sa ye m ap toujou rete nan mizè mwen, m p ap tounen Ayiti ankò. 2 ah kèt. Waw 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 non men son pwoblèm m gen m bezwen yon ti kòb m bezwen yon ti kòb pou voye yon ti kòb pou mwen. Non monchè Zago pa ka vin di m bagay sa, kòman pou m voye kòb pou ou a menm. M ansanm avèk yon fi la ale. Pa fè m tenten konsa, pa fout fè m kaka konsa ankò. M pa nan ranse avèk moun konsa ankò. Tchyaw tande baz, tchyaw, al fout kotye tou madanm, kotye tou madanm deyò. Gèt manman w. Oh!